Manno Beats, yon pitit peyi Dayiti, li te nomine nan pi gwo seremoni de remise de awards ki fèt an Afrik, ki rele Afrima, African Music Awards. Manno Beats te nomine nan 2 kategori. Li te fas a Maître Gims, li te fas a Aya Nakamura, li te fas a Yemi Alade, li te fas a plizyè milye lòt Afriken ki ap fè bèl mizik atravè lemond. Manno Beats te fè yon mizik ki te rele Hakuna, yon mizik ki t ap mennen atravè tout mond la. M ap di mèsi a Valery Numa ki te sipòte l, mèsi a Bota, anpil lòt atis ki te sipòte l. M p ap di mèsi a yon seri d'atis ki te di y ap sipòte Manno, ki t ap fè yon videyo pou yo fè moun al vote Manno Beats, ki pa ta rive fè l. Wi, m oblije di nou sa an kreyòl la. Atis parèy ou ap fè ipokrizi avè ou. Y ap gade anba w. Mèsi a tout moun ki te sipòte. Mèsi a ou menm ki te vote Manno Beats ki koz li rive la. Men fò m di nou ke peyi Dafrik kote Manno t al patisipe nan awards la te sipòte Manno Beats. Wi, yo sipòte l. Yo peye otèl pou li, yo peye biyè davyon pou li. Èske Ayiti te sipòte l atravè ministè de la kilti? Non. Èske Manno te fè apèl a ministè de la kilti pou l te ka sipòte l? Wi! Ministè de la kilti pa t leve le pti dwa. Byen ke yo te di y ap trete dosye Manno a an ijans. Poukisa n fè sa? Poukisa nou bay manti a? Hein? Votre fils. Menm sa nou te fè Jean Jean Roosevelt la, hein? Lè te gen minis fi a. Menm sa nou te fè Belo a. Nou refè Manno li. Sa fè 3 fwa. Èske yon katriyèm atis ap vin mande nou sipò nou ankò, ministè de la kilti? Hein? Èske n ap fè menm bagay la ankò? Non. Ou t ap trè sanwont. Kòman w vle pou yon peyi mache konsa, lè nou pa respekte pitit nou ki nomine nan 2 kategori an Afrik? Èske sa bèl? Hein? Èske se pa de l'hypocrisie? On vous paye pour faire ce travail. Voilà pourquoi est-ce que je dois dire que certaines gens ne sont pas à leur place. Èske w oblije se yon prezidan pou te rele, pou te di, ah, e prez, e Manno Beat pral nan konkou an Afrik, li ka reyisi, wi. Non. Hein? Ministè de la Culture gon minis ke yo peye pou sa. Per diem en plus. Il faut que quelque chose change dans ce pays. Assez souvent, vous, le peuple haïtien, n ap gade move kote a. Paske lè n ap gade move kote a, kote pou n gade a e ke nou p ap gade, moun sa yo y ap ri nou. Ke chak moun, ke chak ministè, ke chak moun ki gon travay pou fè, ke w fè l regilyèman, ke w fè l nòmalman. Egzanp la se Manno Beats. Ke m ta rele la dernière transition. Se dènye fwa sa fèt. Wi. Gen atis ke m sot di w ki te sipoze sipòte Manno Beats. Fò ipokrizi a sispann. Manno Beats, m ap di w bravo. M felisite w. M te gentan wè ou ta pral ranpòte lamayòl la. Paske mizik ke w fè a ki rele Akouna a, m konnen se pa yon mizik an jwèt. Tout moun renmen l. Hein? Men gen moun ki pa wè pi lwen ke pwent nen yo. Il faut que quelque chose change au ministère de la Culture. Il faut que cela cesse! M pa ka kwè bagay sa. Mèsi anpil tout moun so nou ganye 2 twofe. Nou pran tou 2. Nou nomine nan 2 kategori. Aktyèlman la, Manno Beats se Best African Act in the Diaspora. Epi nou pran Best African Artist in African Electro. So nou pran 2 bebe yo, men yo, men yo Ayiti cheri. Fè mesaj la pase, m ap tounen pou m vin pale avè nou. So m pral jere bagay yo. Mèsi. Mwa! Kouyon avèk ki wè koulè.